kote, men, epi nou rive la, men. Chè, nèg lavil la, papa. Men sa l ye, papa, sa k regle menm, sa k bay? N ap boukannen glas konn kòman bagay yo ye, men. Kote w ap rive, kote w ap bay la menm? Monchè, m pral pi wo la menm, m pral regle yon bagay la. Yo, gason m gen news deyò a la, men, gen news wi, men. De kisa w vle pale menm, bro? Monchè, mwen pa nèg vil la, men. Bon, w konnen m pa renmen sòti. Yo, se mache pou konn sa k gen deyò a la, men. Yo, vire nan vil la, vire nan street la, men, pou konn sa k ap pase, men. Bon, yo pa di m, monchè. Yo, gon bagay k ap brase deyò a la, men, antre Mito avèk Erik la, men. Yo, tande misye, jan w te konn nèg sa yo te Sa k pase antre nèg sa yo? Monchè, ou konn mennaj Mito, Bendiana, ou konn? Wi, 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 jan w konn moun sa yo te damou, men, yo t ap byen. Gason, monchè, ou pa mande m koze non, paske m pa ka pa di w. Enben, di m, monchè, men kisa k te pase, men, di m ba yo, monchè, men. Monchè, otrefwa, pandan m ap pase anba, men, m wè, jan m wè misye a, m pa konprann li. Epi menm moman. Jan misye bon nèg, men, jan nèg yo te byen tou, men. Monchè, yo, ti rive tenten, men, yo, misye, misye. Sa l fè l, sa l fè l ba? Monchè, baz, m pa ka pa di w li, men. Epi, ou konnen tout sa Mito fè pou Bendiana, men. Tande menm, m pa kwè Mito menm rete yon gout sou kanèl ankò. Monchè, Ayiti se jan m ap di w la menn, bagay yo vin melanje nan men nèg nan moman menn la. Nou oblije nou jere nou yon fason menn paske ou konnen. Ou deja gon non deja men ou oblije rete ansanm avè l menm si se efò w ap fè menn. Ou oblije jere non an, ou konprann non. Men sa l ye, mwen m pa janm tande w ditou menn, m pa konn kòman bagay yo ye sa w regle menn depi. Monchè tout bagay anfòm baz, tout bagay anfòm, nèg ap bouje trè byen menn. Ou rekonèt ti pitit mwen an? Non, m pa t rekonèt li non. L ap vrèman byen. Wi, ti pitit mwen an. Ou gon bèl pitit fi wi menn. Si nou te gentan rankontre li, m t ap pran pa youn nan yo menn. Monchè malere. Nan men. M konnen ki depi sou sa ke ou menn. Ya, eskize m. Ya. Alo? Oh, sa k ap fèt Eric? Wendy, sa ki la patnè? A yo, a, men, men, e mwen m ap tann ki rele w, apre sa w ap di sesi sela. Yo, sa ki genyen m lakay la ye patnè m pa l kote w ye menn. Ou konnen nèg la nèg poze wi menn, kòman sa ye pou w menn, banm nouvèl ou non menn. Ah e mwen ki ta di sa menn, m pa tande w ditou ditou non, depi yè sa wap byen pase, bagay yo bon nan menw menn. Oh men misye pa janm bay pwoblèm mesye tèt chaje. Ya ebyen mwen lakay mwen wi menn, m pa konnen mwen lakay mwen wi. Ou lakay ou, enben ok pa gen pwoblèm, si w lakay ou a map vini kote w. Enben ok patnè m respè. Ah ebyen ok baz, pa gen pwoblèm non menn, map tann ou m lakay la wi menn. Ya ebyen ok baz. Respè. Ya, ann pale. Kiyès ou di ki rele w la? E Eric menn ki rele m menn li di m gen pwoblèm menn. Nèg sa depi l rele m. Depi l rele m se. Pwoblèm wi baz, nèg pwoblèm Eric ye menn. Depi l rele m se pwoblèm, sa kase menn. E pwoblèm nèg la gen, depi w di li gen pwoblèm, li gen pwoblèm. Nèg la bon zanmi w tou, m wè l pa rele w, sa k pase? Ah bon, ou pa nan peyi a, ou pa konn sa k ap pase m avè misye. M nan peyi a menn, pwoblèm tan, nou sèlman tou nou gen yon ti mennaj menn. Mesye bal tanm. Sa vle di Wendy, yon nèg popilè tankou w, ou pa janm tande, enben ou pa mande pou mwen, ou pa mande pou misye menn. Non, non, mwen mande, mwen mande. W ap bat pou tande nan bouch nou. Se pa nan bouch nou, m pa bat pou m tande nan bouch nou, men ki sa k pase? Ou konnen lè w gason pa dwe. Lè m vini w a esplike m, m pral gade kisa k ap pase, m ap vini eskize. Se Gran Erik. Non, jan misye tap depanse la, misye son bon nèg li ye. Avan e baz, avan e baz, Mito ap montre m kont bank li menn. Yo, sa fè m mal anpil menn. Yo, Ti Erik pa jwenn fason menm l al koze avèk Bendiana, li menm arive. Sa w di m nan menn? Tande misye, jan w tande a baz, misye menm arive kraze relasyon an jounen jodi a Mito nan, Mito kounye a. Erik ki fèt Mito sa wi. Jan w tande a baz. Ah, e la pou pa fè zanmi konfyans lan wi menn. Monchè, jan w tande a baz, jan w tande a, e menm sou menm bagay yo tou, Mito ta di m yon bagay menn, misye pral yon lòt ti grenn nan baz. Kòm ou pa fin twò fye fanm, paske medam yo tèlman pa konn enpòtans tèt yo menn. Yo konn kijan yo ye deyò a. Men sa pral depan, paske tout, nou pa fin jije tout pou menm non, paske mwen misye yon ti grenn nan men l la menm, yo, bèl ti bagay. Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Ou gen foto l? Non, m pa gen foto manzè non. Mito pou m ta mande l la, m ta voye l pou m ta fè w wè non. Li bèl anpil menn. Kòmè? On ti zè de wòd. Ah, monchè, m di w bèl ti bagay, monchè. Ay, sa m konnen nèg yo, nèg yo, ti zanmi nou ye, men nèg yo pa konn fè bagay sa yo. Nèg yo jènjan yo ye. Monchè, jan w tande a la baz. Bagay yo anpil menn. Mesye, menn, m ap. Yo nan pale, menn. Yo konn love, menn. M ap vin lakay ou, menn. Yo ap byen, menn. Ya nan pale, menn. On love, menn. Ou konnen nèg poze patnè. M ap swiv menn. Bon, ou konnen nèg poze patnè. Sa gen la w ap mache wè ou k ap fenmen an menn. Ayi non menn, bon ou konnen. Ap fè sa k ap di. Ben avanse non. Nèg la n ap swiv menn. Se nèg poze wi menn. Chita non menn. Monchè, m te rele w vre wi menn. Bon, kòm m wè w gon zanmi avè w menn. Ou wè sa m di w la. M pa gentan, n ap gentan pale. Chita non bro. Non se zanmi m bro menn, se zanmi m, se zanmi m. Se tou ka chita menn. Fò ti chita ok, moun ki rele w la fò w jwenn li. Chita la brother. Apre sa menn, sa k regle patnè m menn? Kòman nèg ye frè? Sa misye chita lwen konsa menm? Chita bò, chita pi pre bò isi monchè. Sa k pase bèz? Monchè, nèg poze menn. Sa fè lontan m pa wè w non menn. Ou ben ou konnen nou la menn. Sa k ap di patnè m? Kòman fanmi an ye menn? M pa tande w ditou menn. Ban m nouvèl ou non menn. Kòman sa ye? Monchè, nèg la patnè m, ou konnen menn, ou konnen. Ou konnen, ou konnen. E lè w ap pale avè m, ou di m pwoblèm, pwoblèm. Monchè, sa w konnen patnè m? Di m pwoblèm M p ap tèlman rete non menn. Ou konnen? Non, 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 fò w pale avè m la. M p ap tèlman rete, n a gentan pale menn. Paske sa m te byen esplike w la, kòman ou gentan gon zanmi avè w, m pa bezwen deranje nou. Non, men l pa pwoblèm tou non, m ka deplase wi. Non, ou pa wè yon pwoblèm patnè m. Pa vle di ke monchè. Non, non, tande, tande, tande. Ou rele misye nan telefòn, ou bezwen reeksplike l yon bagay. Kounya pou mwen menm ou wè la ou di ou pap rete. Mwen menm kòm m gen anpil tan la m pa gen pwoblèm m ap deplase ou ka kontinye pale avè misye. Ya, paske ou bezwen. M pa gen anyen avè w patnè m. Kòman fè m ta wè w m pa vle rete? Sa vle di m wè m gentan esplike misye. Non, mwen menm m pa gen anyen ansanm avè w, men ou menm ou ka gen anyen ansanm avè m. Men mesye, m pa konnen. Si n pa gen okenn pwoblèm, si nou pa gen okenn pwoblèm, m panse ou ka pale avè m paske ou se zanmi m. Mito se zanmi m. E m panse Eric ou se zanmi Mito tou. M zanmi misye, misye ka pa zanmi m ankò. Monchè m pa zanmi w patnè m pa gen anyen. Non, si w tande l di w li gon bagay li t ap eksplike w, kòm m gentan la, li p ap ka eksplike w li ankò. Sèke mwen menm m toujou zanmi l, li menm li pa zanmi m ankò. Pwoblèm nou gen antre nou. Di m, mete m alèz mesye, mete m alèz. Ban m kite w avè misye men, jere pwoblèm nan pase Misye te soti lakay li byen dispoze pou l te vin eksplike w yon bagay. Vrèman, egzakteman. Si se mwen menm ki pwoblèm nan, nou ka wè nenpòt lè menm. Non, lè m al chèche misye devan la, lè m al chèche Eric la, m wè Eric ap ri byen pwòp. Kounye a la m pa konn sa k pase. Nòmal, enben pa gen pwoblèm non Eric. Enben pa gen pwoblèm brother. Yes. Toujou menm love la wi baz. Respè wi man. Yeah. Ouh Jezi Ayy Se Al bwè yon ti ji. Oh kèt mesye. Mesye m panse avèk Eric anpil men kibò Eric ye menn Eric te dim li nan otèl men m pat sonje mandel nan ki otèl li ye menn monchè kèt mesye gad lavi jèn gason menn rele nèg la sou telefòn ou paka jwenn li ou pa konn kibò pou kwaze nèg la. E nèg la nan lari, bon imajine w, nèg la te ka viv la avè m menn. An atandan ke sa ranje ansanm ant li menm avèk manman l, oubyen tou si l jwenn yon kote li ale, bon, kote nèg la ka ye nan moman sa menn. Men fò m ta jwenn Eric wi menn, fò m jwenn Eric wi. Sa m ta fè, sa m ta fè? Ok. M ap raple m gen 3 otèl m konnen nan zòn nan. Gen 3 otèl nan zòn nan, m ta eseye. Men, Eric la tèlman blofè tou menn. Èske misye nan yon otèl vre? Oh, Eric domine m, Eric domine m menn. Fò m jwenn Eric wi. Wè nan lavi, yon jèn gason mesye, fòk ou gen prensip avèk tèt ou. Nèg. Nèg yo panse jènjan, yo jènjan, yo jènjan. Fi isit, fi lòt bò, bagay se sa k ap aranje. Bon, pou nèg la rive 3 fi ansent an menm tan menn. M pa ka lage l konsa non, kèlkeswa jan sa ye fò m jwenn Erik. Fò m jwenn Erik. Monchè, fò m pran lari an, fò m al kote Erik, fò m al chèche kote Erik ye. Patnè pa m! Oh! Oh! Sa k ap fèt papa? Sa k gen la menm? Poze yo frè. Sa k bon la papa? Bon, ou konnen men depi avanyè m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou menm. M al lakay ou, m pa jwenn ou menm. Sa k ap pase konsa papa? Tèt chaje menn. Monchè bagay yo anpil menm m pa janm wè apèl ou menm telefòn nan pa gen pwoblèm non. Ou pa kite mesaj tou. Tèt chaje menn. Bon m al lakay ou la se yon ti dam ki ban m adrès ou la bon. Ou menm chanje travay menm ou pa menm itilize. Ah ou konnen nan lòt travay m te ye a monchè nèg yo pa t peye monchè. Konnen ou tande pale de kago 509. Monchè lè m di w menn bagay yo chanje konplètman wi papa. Tèt chaje m wè sa. Kòman nèg ye menm papa? Ou konnen menm nou la konsa menm. W ap byen pase la wi. Pandan, ann kite sa menm, pandan se tan w pa pran nouvèl Indiana Eric menm. Indiana Eric. Ah m pa bezwen nan moun konsa monchè. M pa bezwen nan moun konsa non monchè. Ok, bon sa la te fout chita. Tande, ou pa imajine w kisa m pral bezwen nan moun konsa. Moun sa yo mesye, sa k t ap ban m plis pwoblèm nan. M t ap jere yon amitye ansanm avè Eric e fane amitye a. Ok mwen menm pou jan m avè Vendiana tou te fin abitye sa te frape m anpil men kounya m rekòmanse vin monchè a m bezwen nan moun Ou di ou pa vle sa w bezwen nan moun sa yo menm? Hein bon sa m bezwen nan yo m pa bezwen anyen non. Daprè sa m konnen Avanyè menm tonton Eric la rele m y ap fè m konnen Vendiana kay manman l, manman ap di sa fè 3 fi ansent pou li ki rive lakay li. 3 fi, 3 fi ki ansent pou li? Wi. Epi, Tèt chaje. Yo vin mele nan men misye, manman Eric mete l deyò. Monchè, ti modèl an kesyon ou wè la, kòman mwen fè frè avè l misye pou goumen avè l menm, se ke misye m te vrèman byen ak misye men ou konnen fanm patnè m. Gen de jan w renmen fanm pa e misye pa t menm gentan pou madanm li patnè. Kòman? M pa konn kòman kòman pa konn. Benjana, Benjana menm. Wi m konn Benjana, Benjana e zanmi avèk mennaj mwen. Kounya la menm manzè vin arive a manzè, manzè vin arive ansent menm. Pandan m la epi bon e sa k koz ou wè misye kanpe dan konsa. Kòman sa ansent nan Eric? Oh! E nan otèl m ye menn. Sa vle di ki ka yon patnè m t ale la epi wè m rele w m pase ba w yon great news wi menn. E pa fè m ri menn. A vle di kounya la ou menm avèk Mito nou vin pa zanmi poukisa? Pou yon fi? Monchè bon manman m arive mete m deyò menn. Manman w mete w deyò nan otèl? Sa fè m 3 semèn wi menn. Enben ou gen mwayen wi menn, ou gen mwayen, w ap jere mwayen w. Non monchè bon ou konnen ba. Kòman w jere tèt ou? Kòman w jere tèt ou nan otèl la? Monchè gras a Dye m ap viv, m ap viv trè byen menn. Bon ou jan m ye menn. Ou wè jan m ye. Men sa w deside fè a demwazèl la ki ansent pou ou a menm? Monchè m p ap fè anyen pou manzè menn. Kòman sa ye? Mwen akoz de manzè manman mete m deyò menn. Anyen menm. M te pale a manzè deja menn. E pandansetan, lè w t ap pale avè l la, li te di w mennaj li kwè nan li. Li te di w li te kwè nan li. E pa nan mwen non patnè. Bon li konn li te kwè nan li konsa li te kouri vin anba m menn. Ebyen baz, kòm ou konn yo gon moun ki rele w menn sa w fè w pa oblije. Ebyen pa gen pwoblèm menm lè w gentan pale patnè. Ebyen kilè m ap wè w ankò la Rodèl? Monchè n ap wè menn. Paske fò w fin esplike m istwa a paske m konn li tou te kwè nan madanm li menn e li pa t panse madanm li. Ah kite bagay sa monchè w konn ba ou deja menn. Men ou twò fòkè pou mwen. Ah. Romito zanmi m, Eric zanmi m, pou nèg yo vin la, m santi yo gen yon pwoblèm antre yo de. Lè Eric ap esplike m, se mennaj Mito l pran, jan nèg sa yo te bon zanmi, e Mito te fè Eric konfyans anpil. E mwen menm ki zanmi ap Eric la, èske l pap fè m menm sa l fè Mito a? Ooh! Pwoblèm yo tèlman anpil, pwoblèm yo tèlman anpil. Kòman m pral fè? Aprè m pral eseye rejwenn a Mito paske l gen yon bagay li te gen pou l esplike m. Jis pou l ka esplike m li, bon, m ta swete pa menm bagay sa l esplike m. Eric pran tifi a, li ansent li, Eric al nan otèl, li lage tifi a nan lari mesye. Sa pral yon egzanp wi, pou tout lòt jèn fi k ap leve. Pa yon moun ap montre w li gentan pou ou, pandansetan li poko kouche w, pandansetan li poko itilize w, lè l fin itilize w, li p ap menm jan. E ki bò misye ye kounye a? M pa ka di w papa. Manman e mete m deyò, misye genlè tcheke 3 patnè ata kay tonton an etale, tonton an pa resevwa l. Pase tonton an ap esplike jan misye ap esplike li di misye se yon bandi li ye la. Kè, Josye wi. Wi. Lè l fin bay nou mele bon. Dat bon, m pa konn si anba pon misye ap dòmi, ki kote y ap dòmi. Bon, sa k pi rèd la pa ou konn anyen. Sa w ap di konsa menm? Ou konn anyen. Daprè sa m konnen, aprè midi yo di m Liliana bwè pwazon. Bwè pwazon? Bwè pwazon. Yo di m yo menm pou al lopital la, manzè pa rive, manzè mouri. Li mouri? Daprè sa m konnen papa. Bagay yo melanje, melanje, melanje nan moman men. Ou di Liliana mouri wi? Melanje papa, melanje, bagay yo melanje anpil. Fuck man. Di manzè kouraj, manzè pa rive papa, manzè mouri. E pwoblèm sa k pase a wi menn, ou wè lè jèn nan pa pran tèt li menn. Yon fanm te tèlman renmen wi bòdè. Bon, m pap baw manti men kwake m tap rele w ou pat pran telefòn, m pa Yo, bagay la grav wi menn, bagay la grav. Bon, m chache kreye mwayen posib kanmenm. Non bon, si tout bagay sa yo melanje konsa m pa ka ret la non menn, paske moun yo te deja abitye ansanm avè m fò m ale lòt bò a wi menn. M panse sa, si te fè l ta enpòtan menn paske. Yo, ou ban m move tèt fè mal la wi menn. Bagay la egzajere menn, e patnè m ye menn, ou konnen m pa ka pa di w menn. Konprann? Pase son fanm m te tèlman renmen wi men. E m avè manzè m te fin wè fiti nou papa. M konnen w te renmen manzè anpil vrèman, kwake manzè frape w sal fè w la, li pa konn nan di vrèman patnè m, men nan sans m tande bagay yo ye a menn, m kreye may pou m chache chache jiskaske m jwenn bon, a di pou jis san ye travay menm m pa menm konnen menn. Yo, e men fò m fè yon demach, fò m al rele chèf la la menn, fò m ale kote manzè a wi menn, fò m ale lakay la m al wè moun yo menn, bon, si yon bagay konsa prezante menn, fò m al wè moun yo wi menn. Bon, si te fè li t ap enpòtan paske lè m di men kisa w ap fè la menm, w ap rete nou ap lage wi menn. Enben, pa gen pwoblèm non menn, nou mèt ale epi pita pou nou rankontre ansanm pou n ale lòt bò a menn. Dakò, dakò. Antouka, pa gen danje non menn. Enben n ap pale atis. Ya, respè baz. Dakò, dakò patnè. Shit man! Manzè pèdi lavi l man. Pou yon vagabon ankò. Yon fanm m te tèlman renmen wi bro. Antouka, se lavi man. Bay depi ou pa pran tèt ou man fò w peye konsekans lan. Wi, se byen kanmenm. Wi. Di mwen sa w panse de li, si nou ta fè yon ti chita la pou pale. Ah! Wi, se byen. Waw, ou konn m kontan pou m te mennen w sòti. Sa fè plezi pou m ta konsa. Avè w, kè m kontan anpil. Waw. M pa konn pase kisa m ta di w. E m ap di poukisa se pa t mwen ki te premye moun pou te vle rankontre sou wout ou. Waw! Mwen menm. M santi Bondye fè m pou ou. E Bondye fè w pou mwen tou. Dakò, mwen menm tou mwen renmen w. Men èske ou ka pwomèt mwen ke w fè kè m kontan tou lè jou? Byen si ke wi, m ap fè kè w kontan tou lè jou. Bondye, m pa, gen anpil relasyon mwen wè andedan y ap mal fonksyone, sitou relasyon mwen lakay mwen, relasyon mwen pa mache byen. Se toujou pwoblèm nan relasyon pa yo a. Mwen menm avè w nou vle fè l diferan. Ok, men sa w panse kòmsi ki fè relasyon w ap mal fonksyone? Bon, dèfwa, lè w gen fwaye pa w, pa eseye chèche konnen sa k ap pase nan fwaye okenn lòt moun. Ou jis dwe baze sou fwaye pa w la. Toujou mennen mennaj ou sòti, fè mennaj ou bèl, byen abiye mennaj ou, mennen mennaj ou nan studio, fè tout bagay konsa, kè w e kè mennaj ou ap kontan. Sa ka enpeche l twonpe w, men non sèlman sa pa ka fè l pa twonpe w. Sèlman, mwen jis vle kwayans nan ou menm. Dakò. Ok. Sa w panse si w ta pran telefòn ou pou fè foto avè m? Paske mwen fè foto avè w. Chak fwa m sòti avè w, mwen anvi fè foto. M pa konn sa w panse. Le moman m ap gade w, m pa wè kòman e kijan pou mwen ta di Bondye mèsi ankò pou kado sa li ban mwen an. Yon selfie, yon selfie, yon selfie, yon selfie, yon selfie. Ok, si byen. Mwen kontan anpil. E non sèlman konnen nou pap ka tèlman rete paske fò n ale, fò n al fè ti mache. Aprè sa, m espere mennen w sòti ankò e mennen w yon pi bèl kote. Dakò. Ou kontan tou, Jina? Ah wi, trè trè kontan. E mèsi. Ou pa bezwen di mèsi, se mwen menm ki ta dwe di mèsi. Ok. Paske ou pa janm refize m lè m vle mennen w sòti. Ah wi, men m renmen sa. Ebyen mwen k rive w. Waw. Cheri, m pa kwè ap gen yon pi bèl jou ke jodi a pou mwen menm avè w. Mwen espere fè kè w kontan plis. Mèsi deja. Ann nou prale? Fòk ou antre. Jis n ap fè de transpò pou nou pale pou mwen cheri. Pa fè m pase pou sa non. Alo. Alo. Bonswa. Malo, kòman ou ye? Mwen trè byen wi, gras a Dye. E ou pale de Bendiana? Non, sa k pase? Yon bagay? Ou pa t pale avè l tou yè? Depi kilè ou pale ansanm avèk li? Enben pitit mwen rele w vin ba w nouvèl wi pitit. Bendiana mouri wi Manou. Kòman? Kisa? Ou serye la? M poko janm sezi konsa. Kilè bagay sa pase? Yè, yè aprè midi, bò 3 zè, m aprann ke Bendiana bwè yon pwazon li mouri. Wi, jan w tande a, bagay serye wi. Oh. Donk. Alo? Alo? Oh oh. Manou tèlman sezi Manou rakwoche. k pase? On zanmi m gentan mouri. On zanmi? Wi. Kisa l te gen? Li bwè pwazon koz. Pwazon? Wi. Li te avèk on nèg koz nèg la pa ka ba l tan epitou li, yè sa li kite nèg la pou on zanmi nèg la epitou li vin ansent, nèg la imilye l, li pa vle avè l. Kòman zanmi sa te rele? Bendiana. Ou konnen sa pase sa gen. Tèt chaje. Wi m rekonèt Bendiana. Bendiana te mennaj m. Oh, m pran desizyon. Ou serye? Yeah.